Premye fwa m bese konsa. Ou brize kè m ou son malfwa. Pa janm swete l konsa. Si lanmou sa t ap vini pou l trayi m. Mwen te abandone fanmi m pou m te fè wè lanmou fasil. Met dlo nan zye m pou plezi. Mwen pa janm panse lanmou t ap trayi m. Premye fwa m blese konsa. Ou brize kè m ou son malfwa. Pa janm swete l konsa. Si lanmou sa t ap vini pou l trayi m. Ou brize kè m ou son malfwa. Pa janm swete l konsa. Si lanmou sa t ap vini pou l trayi m. Mwen te abandone fanmi m pou m te fè wè lanmou fasil. Met dlo nan zye m pou plezi. Mwen pa janm panse lanmou t ap trayi m. Premye fwa m blese konsa. Ou brize kè m ou son malfwa. Pa janm swete l konsa. Si lanmou sa t ap vini pou l trayi m. Sa vin rive mwen pa t atann, mwen te jis konfonn. Renmen avè w pa t twò rapid, jis yon ti bout tan. Mwen gon patnè m toujou ban m fòs, yon bon zanmi danfans. Mwen fèt gen mennaj mwen, otan ke patnè mwen te jis di l. Pa ba w manti, bon konfye w lòm konn ban m konsèy. Nou ka wè Kenley pa menm jan ankò. Misye chanje konplètman. Nou kapab wè misye fre, jan misye te vini an, se pa konsa li ye kounya. Ebyen, Choupette fè tout sa k posib pou li mete misye fre. Choupette bliye tèt li pou li met misye la a. Ebyen, se la misye toujou vin tann li pou l pot kòb ba li. Sa k ap fèt la cheri, chita non. Sa k pase menm? Kot patnè m nan m te ye anlè a, kot Junkie a m te ye la. Kounya m oblije fè yon desann la pou m konn sa k pase. Ou anfòm, sa k pase menm cheri? Ay, andeyò m te ye, m t ap pase mizè, gade kounya, gade kòman, èske w wè bagay yo menm jan? Epi w pa t vle vini. M pa t janm vle vini cheri, w konnen jan bagay yo ye cheri. Sa k pase menm cheri? An palan de sa, m tèlman grangou la. Men mwen menm, m pi grangou pase w. Sa k pase, ou pa jwenn anyen ou pa al? Ou pa jwenn anyen jodi a menm, m pa jwenn anyen manje menm, sa k pase menm? Ou genlè pa brase lari a cheri, sa k pase? Ou pa jwenn nan menm menm non. De tout fason, men sa m fè. M pa ka pa renmen ti madanm mwen men gade kèk la, m pa t gon wout la. Mèsi anpil cheri. Aprè sa, ou gentan manje deja, sa k pase? Non, m poko manje non. M jis jwenn kòb lan epi tou m tou di pou m vin kote w tou. Paske m konnen w pa manje, m pote l pou ou. M konprann ou cheri, men nou pap ka rete twòp, fò nou al manje. Sa vle di lòt semèn nan la cheri, pral byen bèl wi. Konsa m di nou pase patnè m nan gentan di m li pral chache travay pou mwen tout bagay. M ta swete w. M pral klere nèt lòt semèn nan la epi m pral mete w anlè. M ta swete se yon bon pawòl li di w. Ah misye pa blom, misye bon bagay. Bon misye kòmanse achte tenis byen chè pou mwen, mayo, bagay sa yo. Cheri ann ale, ann ale. Ann al manje, pa gen bagay ki pou la konsa. Lespri m toumante, mwen anprizone, pou mwen li reyèl, men l pa egziste. M santi m akonpanye, nan lespri m wi m marye, mwen damou l tout bon vre, men lanmou pa fè m gras. Nouvèl sa fè m mal. Lè anba m santi pye m fè m mal, m fè yon ti chita la pou m wè si m pa wè l, men l pa janm vini mesye. Gad kòman Ayisyen pa respekte lè. Eh. Sa vin rive mwen pa t atann, mwen te jis konfonn. Renmen avè w pa t twò rapid, jis yon ti bout tan. Mwen gon patnè m toujou ban m fòs, yon bon zanmi danfans. Mwen fèt gen mennaj mwen, otan ke patnè mwen te jis di l. Pa ba w manti, bon konfye w lòm konn ban m konsèy tou. Mwen konfye l ak mennaj mwen, mwen konfye l tout bagay. Panse l fè m mal ak Pa respekte lè nou menm Ayisyen. Ah, mwen toujou wè si te konn sa k te rive, ou pa t ap menm di sa. E tann m ap esplike w sa k pase. Ok, epi se anba a m te kanpe, epi m santi pye m ap fè m mal, m pa ka kanpe, m voye jèn nan yon ti kote la, m di m fè yon ti chita la. Ou byen alèz la tou. An pasan tou, sa w konnen ki Mwen menm ti dam pandan m ap vini la, li te cho. Men m te konn dwa fè. Sa vle di ou annik pwazon moun konsa ou pa konn ki moun li ye, ou gentan chwazi trake. Bon, so, banm di w, plis m konn se kè m t ap boule, m oblije kite kè m boule. Bon, men. sa, la menm nan envestigasyon nan legliz la. A mwen santi m pa janm, mwen kwè ke te gen chans, mwen te gen de bagay m pral fè, m bezwen al aprann epi Ok. M poko gen aksè sa. Sa k nan may li menm, li pa vle ou? Non sof ke l ban m non l, men mwen l ap fè yon pakèt enferyè bagay sa. Ou wè la e sof ke ou menm ki kapab jere l pou m. Chopèd te oblije vin kot dam nan, paske yo te gen yon randevou la. Chopèd fè tout sa k posib pou li te kapab respekte randevou a. Men, sa Chopèd menm te met nan tèt li, se kòb dam nan t ap ba li. Men, dam nan se pa plan l sa. Dam nan chwazi envite l lakay li pou li al pale ansanm avèk li pou li te ka vin viv ansanm avèk li. Ebyen, ann swiv. Tande m gon sekrè la. Gon sekrè on ti fèy. Li pa twòp non. Sa se ti fèy la. Sa, ou konn non fi a, pa vre? Ok. Ou wè depi ou konnen ou pral kwaze avè l, ou konn ki bò l konn pase, w ap annik depoze sa sou li, w ap site non l 3 fwa, mete l nan bouch ou, melanje l. Sa vle di depi m nèk site non l, depi m kwaze avè l, m ap tou genyen l? Tou genyen l, plip plip. E apre sa, kisa w vle m fè pou ou? Kòb pou m ba w oubyen sèvis ou? Non! Si ou menm ou wè m merite yon bagay, sa pral depan de jan w ap fonksyone avèk mwen. Depi ou wè w ka jere m. Jere m pase baz mwen w ye. Kote bous ou? Non, la ou mèt ban mwen. A men ok. Mete la e m p ap ka ba w mouchwa a, e ladann m konsève yo. Ladann m kouve fèy yo. Pa gen pwoblèm non, wè nenpòt jan sa a tonbe, m ap fè w konnen m ap ba w yon ti bagay. Ebyen pa encho non. Non, pa encho. Si w vle w a jere m. Non, pa enkyete. Pa gen pwoblèm. Gade rans mesye. Moun nan nik kwaze yon fi konsa, li gentan bezwen plake. Sèlman, ti fèy sa m ba li a tou, si l pa fè regleman yo byen jan m di l fè l la tou, li nan kaka wi. Ay fèy sa pa nan rans li menm, sa m di se sa. M p ap fè la non, ban m fè la pito m ale papa. Premye fwa m bese konsa, ou brize kè m ou s on malfwa. Pa janm swete l konsa, si lanmou sa t ap vini pou l trayi m. Mwen te abandone fanmi m, pou m te fè wè lanmou fasil. Met dlo nan zye m pou plezi, mwen pa janm panse lanmou t ap trayi m. Premye fwa m blese konsa, ou brize kè m ou s on malfwa. Pa janm swete l konsa, si lanmou sa t ap vini pou l trayi m. Nou rive sista. Chita non. Mèt alèz kò w chita. Apa w pè chita? Premye fwa m bese konsa, ou brize kè m ou s on malfwa. Pa janm swete l konsa, si lanmou sa t ap vini pou l trayi m. Mwen te abandone fanmi m, pou m te fè wè lanmou fasil. Met dlo nan zye m pou plezi, mwen pa janm panse lanmou t ap trayi m. Premye fwa m blese konsa, ou brize kè m ou s on malfwa. Pa janm swete l konsa, si lanmou sa t ap vini pou l trayi m. Ok, sa se kay la, tankou jan m te di w lan, mwen ap viv la tou sèl. E pandan m di tou sèl la, e sa vle di m pa gen mari la ansanm avè m. Men m gen 2 timoun ki la ansanm avè m, e ban m rele yo, m ka fè w wè yo. Julie! Julie! Wi manmi! Vini m pale w cheri. Bonswa. A ou pa di demwazèl la bonswa? Se de timoun sa yo. Wi, se de timoun sa yo. Ki se Julie epi a Wilson. Ou gen de bèl pitit wi madam. Ah, mèsi. Se de timoun sa yo k ap viv la ansanm avè m. Nou de a senpleman. Ki se Julie a Wilson. Ou pa bliye non yo. Paske m panse kanmenm w ap viv la, w ap vin viv la ansanm avè m. Pa vre? W ap ret la ansanm avè m. Oh, ou vle m ret avè w madam? Wi. Enben ok, depi ou vle m vin rete avè w, m ap rete. W ap rete? Paske yon si bèl timoun tankou w, m pa kwè ou te ka rete nan lari. M pa fin renmen lari an pou ou. Ou konprann? Wi. Ok. Ebyen ok, Harrison, Julie, nou mèt fè yon deplase. M pral pale a demwazèl la. Ok manman. Tande? Ok. Bon, ok. Yè, nou t ap pale. Ou te di mwen ou t ansanm a yon moun. Ki jan de moun moun sa ye? Kote moun nan tou? Bon, moun nan li la wi men kòmsi li gen yon zanmi ke li jwenn, sa vle di ke li tou ale jwenn zanmi li. Sa vle di mwen menm m te an difikilte paske m pa t jwenn kote pou m te rete tou. Moun nan li la wi. Oh, ou pa jwenn kote pou te rete men pandan m vin di w sa kòman kòman w resanti sa pandan m vin di w pou viv la ansanm avè m? Bon m wè se yon bon ide paske m pa t gen kote pou m te rete. Ayayay. Ok, ebyen zanmi sa, kijan kijan de zanmi li ye, kijan de moun li ye? Parlez un peu de lui non. Bon, moun nan m ap mete w alèz. Se yon moun ke m ap di w mennaj mwen. Sa vle di ke. Mennaj ou? Kisa ou gentan gen mennaj? Wi. Tèt chaje. Sa vle di ke se yon moun mwen te ansanm avèk li, nou te ap viv andeyò ansanm, epi paran yo pa t vle pou m te rete, epi nou te jwenn anpil pwoblèm ni bò lòt kote pa l ni bò kote pa m. Paran nou pa t dakò, paske yo te di e de timoun nou ye, nou pa, nou poko ka kòmsi nan fè relasyon. Epi nou te vin gon lòt ide, pandan n ap pale pale nou vin gon ide. M te di konsa kòm relasyon an granmoun yo pa vle nou menm n ap fè relasyon pa nou. N ap kreye yon mwayen epi tou nou sove. Epi li te dakò avè m, nou vin arive sove. Sa vle di la paran nou pa konnen ki kote nou ye. Sa vle di la, kèt. Ou pran jenòm nan, ou kite lakay paran w. Pèsòn moun pa konn kote nou fè. Non. Kounye a, ou konnen nan ki pwoblèm nou mete paran sa yo timoun? Humm. Sa w di a m konprann li wi men nou te oblije fè paske nou pa t gen lòt mwayen pou nou te ka jere relasyon an te sove. Se pa sove a ki te enpòtan. Pafwa, ou wè lè paran yo pa vle yon relasyon konsa, ou fòse relasyon an mache, sa konn rive pwoblèm pou ou pi devan. Ok? Li ka rive sitèlman pwoblèm pou ou l brize kè w. Rezon an, rezon an paran an pa t vle relasyon an. Gen danje an sa anpil, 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 anpil pitit fi m. Paske wè paran an, lè l pa vle yon relasyon pou ou, se pa mal li ta renmen, se byen. Se paske l gentan prevwa ke relasyon sa a p ap mache byen. Se sa k fè. M konprann, men m pa t ap ka kite l paske m renmen l. Ou pa t ap ka kite l? E si pa egzanp pi devan l vin brize kè w? Oh madanm, m pa p al lekòl. Pa p al lekòl sa a? Non, m konprann ou men tout sa ladan l tou cheri, tout sa ladan l. Bon, sove kite kay paran w. A yon jenòm nan, li pa, li pa fè sans. E ou wè jenòm sa a, demen si Dye vle sa ka koz li kite w, li imilye w, li meprize w, rezon an, se yon relasyon ke paran pa t vle, epi menm ou fòse l nou pran l nou pati. Li pa moun pou sa non Ok, m dakò li pa moun pou sa. Men kounya ou nan yon lòt peyi, ou Sendomeng la. Sa w panse? Li ka vin wè lòt pi bèl fi, fi ki pi eklere ke l renmen, li jwenn zanmi k ap pran tèt li, li ka fè yon seri de bagay, tout sa ladan l. Ou kwè nan li? Bon, m p ap ka di anyen paske sa se ou menm. Men, de trè souvan, lè w wè paran yo konn pa vle relasyon yo konsa, Sa konn koz erè. Sa konn koz yon pakèt pakèt erè. Ay yo, gen bagay pou n pale wi. Yo, an pasan, e di mwen kòman boula kenbe ye. Misye la papa, misye la ap fè gwo nèg ou konnen. Misye pa yon stil nèg andeyò ankò non papa. Imajine w nèg la nan tè konsa, pa wap pale de stil andeyò. M ap di w sa wi, mwen si misye te kite 2 zan isi a, m garanti w l t ap fè papye peyi yo menm tan. Nèg la, Gade yo kraze moun yo konsa. Yo, an pasan, talè m gen mennaj mwen la. Sou nou. Nou ka pran lòt erè men sa ou di yo la madam li pa fè yo non. Li pa fè nou. Kay la se kay ou, mèt alèz. Fè manje w manje. Si w santi w ka fè ti travay nan kay la, fè l. Si w santi w pa kapab tou, kouche, kouche w dòmi pitit. Ok, fè ti manje w manje avèk timoun yo. M ap manje tou wi, pandansetan m di w sa. Men se pa prèske toutan paske m pa tèlman renmen, tèlman renmen manje. Ok madanm? Aprè sa, e tankou pou jenòm nan ou di m nan, Ou pa banm manti, ou mete m alèz. M ba w aksè ke li ka vin wè w la. Paske, oh, wi. Bon, si w te andeyò avè l, pa rapò ke paran w pa t vle ou renmen ansanm avè l, ou jis sove ou vin isi. Donk, se ke ou renmen mennaj ou, pa vre? M pa ka mete baryè. Si paran yo pa mete baryè, se pa mwen menm ki pou mete baryè. Ou renmen mennaj la, pa vre? Wi. Ebyen, w ap chèche wè ansanm avè l. Ou ka di l sa, epi ou ka vini la, vin montre l kay la. Li vin wè, li gen aksè pou l vin wè w lè l vle. Sof nannuit. Ok, m ap. Bon, nannuit lan pa gen pwoblèm non, men 9, 10 è, li ta sipoze ale. M ap pale avè l, m ap di l sa. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Bon, antouka la se kay ou, ou gentan nan kay la deja. M pral montre w chanm, m pral montre w tout bagay. Ann ale. Dat mwen avanse de bal bal. M panse m di w sa deja, sa w konnen pase. Avan yè pandan m al lakay li an, epi telefòn mwen sone. Ou pa imajine w menm, m plen zanmi, m plen sè, m plen frè, m plen fanmi. Sa vle di pou telefòn mwen sone menm se yon pwoblèm. Mwen se yon pakèt enbesil menm. Lè m wè sa m pa di l anyen, m mèt mwen ale m al lakay mwen. Men, m nèk pase yon randevou avè l, li l ap vini, l ap di kò l, bagay sa yo, l vini serye pou mwen, l fè, m te fè l se tout sa monchè, m di l bagay sa yo. Kisa manzè fè menm menm jis rive nan leta? M pa pral ba w manti, monchè, yon bagay ke l fè. Sa vle di, m jis ba l randevou de 3 mwa men aprè m ap retounen jwenn li men m Sa vle di m jis bezwen kòmsi, tande, m jis bezwen lespri m repoze nan moman an. Yo, mwen menm tou, mwen bagay la m pa kontan non guys. Ou konnen frè m ou ye, nou frè m lontan men si w fè yon bagay ki pa nan sans mwen m dwe di w sa menm, yo m pa renmen kou sa man, yo fò jere bagay yo. Bon, m ka konprann wi men m ap jere sa men se si aprè de 3 mwa men m reflechi avèk sa l konn ap fè an. E si tout fwa aprè de 3 mwa ou ta sou sa epi li menm li pa sou sa? Afè gade, m pa jwe avè l non. Frè m ou ye man, frè m ou ye yo. Se jere bagay, ou deja konn fi men bouch li, e bouch li k baton. M ap jere sa. Fi pa konn pa fè jalou. Ann ale papa, m ap jere sa. Yo janm te konn ti fanm pou ap fè jalou men yon ti kalòt. Ou konprann, ou ka pran l men. Mal, mal.